Guys, e m vin fè videyo sa an konsènan de yon entèvyou m t ap gade Kadilak te fè ansanm ak Bolo, Show Bolo a. E kote Kadilak t ap di ke Fantom s on nèg ki jalou. So, mwen menm nan sans m panse misye ap di Fantom jalou a, mwen m panse se pou talan. So, misye te vle pale ke l te vle fè konprann Fantom jalou de Bedjine. Se sa m konprann misye vle di. E m ap di Kadilak sa menm. Fantom p ap janm ka jalou, ni pou talan l, ni pou talan Bedjine tou. Paske fò Kadilak konnen Bedjine se lan men Fantom li te ye, pwodui Fantom li te ye. E Kadilak tou li menm, se te yon nèg ki te konn ap rap. E si Kadilak te rete lan mond rap la, m pa kwè nan siksè ke Kadilak fè jounen jodi a l t ap janm fè. So, m ap di felisitasyon pou li paske l te gen yon lòt estrateji, li te antre lan konpa, li vin chante solo. So, felisitasyon pou li tou. Men, fòk Kadilak aprann konnen ke moun ki te la avan, ki te kòmanse yon gran, fòk li respekte gran yo tou. Deja fòk Kadilak konnen Fantom se limyè l li ye. Bedjine, Fantom se limyè l li ye. Fòk ou gade foto sa a. Fantom jounen jodi a, e pa paske Bedjine ka gen gwo mouda, Bedjine figi Bedjine ka chante, Fantom pral eseye fè jalouzi pou li ye. Depi lontan Fantom konnen Bedjine gen talan. Fantom p ap janm ka fè jalouzi pou Bedjine, paske Fantom konn kiyès li ye deja. Pou sa Fantom fè deja, pou kote Fantom ye la. Fantom se youn nan nèg nan rap kreyòl ki gen anpil kòb wi mesye. Misye gen kòb wi mesye. Men misye se pa yon nèg ki djòlè. Misye se pa yon nèg ki renmen fè wè. So, yo dayè Kadilak, sa w di a bro, m pa konseye w di l ankò. Ou konprann? M pa konseye w di l ankò. Met respè sou non Fantom. M renmen nou anpil. Baw.